Bonjou lemond, bonjou Ayiti, bonjou tout fan nou yo k ap swiv nou dans le monde entier. Maten an se yon plezi pou m antre lakay ou, pou n kapab vin bat yon ti bouch ansanm. Enben nou konnen se zanmi pa w ki toujou vin enfòme w e ki toujou vin chita ansanm avè w, toujou vin pote bòn enfòmasyon oubyen vin tande sa w menm ou gen lakay ou pou nou. Lè nou gade travay n ap fè sou rezo yo, gen anpil moun ki kontan paske nou pa genyen fòs kote. Nou di bagay la jan l ye. Nou bay bagay la nwa sou blan. Nou bay bagay la avèk lanmou, avèk dousè. Enben, nou antre lakay ou. Nou di w, chita, tande. Epi vin di nou nan kòmantè pa w la, nan sa ke nou pral pataje a, kisa w aprann e kisa w wè. Paske nou pa gen okenn fòs kote de sa n ap di e de sa n ap fè. Nou vle pale de peyi, n ap pale de peyi. Nou vle pale de popilasyon nou k ap mouri, n ap pale de popilasyon nou an k ap mouri, k ap pase mizè. Enben, lè nou ap pale de popilasyon nou an, enben gen anpil moun ki renmen lè n pale de popilasyon nou an. Nou pa pale sèlman sa ki Etazini, nou pa pale de sèlman de sa ki Meksik, ki Chili, ki Gwatemala, ki Lafrans, ki Kanada, ki tout lòt peyi dans le monde entier. Nou pale de tout moun sa yo. E sitou ke an Repiblik Dominikèn, nou gen de frè nou, sè nou k ap pase mizè. Enben, lè nou pale, nou pa pale sèlman pou yon grenn, nou pale de pou pèp ayisyen k ap pase mizè anpil peyi dans le monde. E sa k ap pase nan peyi Dayiti. Se sou sa nou vin fè yon ti pale. E m konnen w renmen nou anpil. Enben, si w renmen nou anpil, se menm jan tou, lè nou poste li, nou di w fè yon travay, ede nou fè travay la avanse, petèt de lidè nou yo, de dirijan nou yo, y a rive jwenn sa ke nou menm nou vle di a, ki n ap pale konsènan de peyi. Pou nou pale de konsènan de peyi, mwen santi ke m ap fè yon ti kout pale de Jean Bertrand Aristide, ki gen fondasyon li an, e sou Taba, ki ap fè yon bon travay, e m felisite ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide pou travay sa l ap fè a. Se yon bon travay l ap fè nan sosyete ayisyèn nan Ayiti. Se yon bon travay e mwen toujou analize, mwen di tout lidè ki di y ap mennen bak peyi yo, ki gen pil milyon yo, si yo te fè menm jan avèk Jean Bertrand Aristide, nou t ap gen yon lòt peyi, nou t ap gen yon lòt strikti, nou t ap gen yon peyi, pa gen anpil jèn gason k ap kenbe zam ilegal nan men yo, pa gen anpil jèn fanm k ap kenbe zam ilegal nan men yo. Men, lè nou gen yon peyi, gen de nèg, gen de fanm, lè yo gen pil kòb yo, yo pran, yo al envesti l nan lòt peyi, y al envesti l Etazini, y al envesti l Kanada, y al envesti l Lafrans, y al envesti l an Repiblik Dominikèn, men yo pa envesti lakay yo. Men lè nou gade Jean Bertrand Aristide, li vini la nan moman aktyèl, li vini, li di bon, li mete inivèsite sa, k ap gradye yon ekip de moun nan tout domèn, nan tout branch, mwen menm mwen di se a felisitasyon Jean Bertrand Aristide. Menm ke anpil nèg, anpil fanm ap pale, yo di Jean Bertrand Aristide se si, Jean Bertrand Aristide se la, wi, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pa gen erè lakay yo. Ou konprann? Men lè y ap pale de Jean Bertrand Aristide, mwen menm, mwen wè se youn nan moun ki t ap mennen peyi a bèl avan. Men antouj yo, moun ki antoure l yo, moun ki te bò kote l yo, yo vin rann Jean Bertrand Aristide, li vin pa kab mennen bak peyi a jan pou l ta mennen l, paske gen twòp tradisyonèl nan politik ayisyèn nan, gen twòp moun ki bezwen zo pou yo souse, gen twòp moun k ap chèche enterè pèsonèl yo, yo pa wè enterè de peyi. Se sa k rive Jean Bertrand Aristide, lè l te rive nan nivo l te rive a, li te oblije kraze lame ki vrèman ki pa t bon pou peyi a, Paske anndan yon peyi, nou dwe gen lame. Pa gen peyi o mond ki pa gen lame lakay yo. Konprann? Pa gen peyi o mond ki pa gen lame. La, Jean Bertrand, li te fè yon erè, li te kraze lame Dayiti paske yo te ba l yon koudeta. Se sa ki vin rive, mwen bay Jean Bertrand Aristide yon ti tò. Men, lè n ap gade lòt mesyedam yo ki gen pil milyon yo fè sou do peyi a, si yo te vin Ayiti menm jan Jean Bertrand Aristide fè inivèsite sa a, l ap gradye anpil jèn fanm, anpil jèn gason aprann yo. La, jan mwen di l ya, nou pa t ap gen de jèn fanm, de jèn gason k ap kenbe zam ilegal nan men yo non. Nou pa t ap genyen yo. Nou te gen dwa gen de doktè, nou gen dwa gen de enjenyè, de avoka, de agwonòm. Se sa yo nou te ka genyen anndan peyi a. Men nou pa t ap genyen de moun ki genbe zam ilegal nan men yo. Paske m wè lè mesye yo ap pale, mesye dam k ap pale yo, m wè yo gon fòs kote nan bagay yo. An nou di verite a jan l ye a. Paske mwen, mwen di sa, mwen pa p vin voye moute, mwen pa pral di sa ke m pa dwe di. Non, mwen m ap vin avèk laverite. An nou mete laverite sou tab, mesye dam. Paske Jean Bertrand Aristide di, tout nèg k ap kraze peyi a, tout nèg k ap fè mal a peyi a, katon wouj pou yo. Men èske kounye a la, nan diskou li a, li fè a, mwen gen anpil nèg k ap voye moute, anpil fanm k ap voye moute, non se pa voye moute. Wi Jean Bertrand Aristide fè peyi a ti tò. Wi Jean Bertrand Aristide fè peyi a ti mal. Wi Jean Bertrand Aristide mennen nou sou move vwa. Men se pa bliye se alantou l yo, moun ki bò kote l yo, moun k ap ede l yo, moun ki te ansanm avèk li yo, yo gen men yo kache pou yo ba l kou nan do. Men lè l wè l ap pran kou nan do, sa l oblije fè? L oblije kreye yon estrateji pou l wè si l a soti tèt li kote li a. E ak tout li t ap bat pou l soti tèt li kote li a, gen anpil nèg ki te fè kont li jiskaske yo kapab rive voye l ale. Jiskaske yo vin fè 2004 jan l vin ye a. Jiskaske Ayiti vin tonbe nan tou l ye a an 2004. Pil moun ap mouri. Moun ap kite kay. Wi! Se sa yo ki rand lè n ap pale, fò nou di gon batay ki te fèt tou, paske si n ap pale de peyi, si Jean Bertrand t ap malmennen peyi a, nou te gen dwa di tout nèg ki alantou yo ki te bò kote l. Nou te gen dwa gon jan n te chita avè l, gon jan n te ka wè bagay yo. Men se pa goumen, voye ale, voye ale, voye ale, enben n voye l ale. Ayiti vin tonbe nan tchouboum li ye a nan 2004. Kay ap boule, lopital ap boule, makèt ap boule, machin ap boule, moun ap mouri pasi pala. Mwen menm mwen di l, mwen di l, wi, Jean Bertrand Aristide gen anpil tò li fè peyi a. Men konsa tou, ann wè le byen l fè yo tou, ann antre konbyen lidè, konbyen lidè ki fè sa Jean Bertrand Aristide fè anndan peyi a? Aprè l soti an egzil li antre nan peyi Dayiti. Konbyen lidè ki fè yon inivèsite menm jan avèk Jean Bertrand Aristide? Konbyen lidè k fè l? Konbyen nèg ki fè l? Hein? Konbyen nèg ki fè menm jan avèk Jean Bertrand Aristide? Konbyen? Paske mwen, se la pou n al jije. Ou konprann? Se la nou pral jije konbyen nèg ki fè menm jan ak Jean Bertrand Aristide. Mwen, m pa pou Jean Bertrand Aristide. M pa fanatik Jean Bertrand Aristide. M pa fanatik Martelly. M pa fanatik Jovenel. Mwen fanatik yon moun k ap mennen peyi m vè lavan. Yon moun k ap mennen peyi m nan bòn vwa. Mwen renmen yon moun k ap etire peyi m nan tou, k ap etire peyi m nan fatra, k ap mete l nan limyè. Si peyi m nan fènwa, mwen renmen yon moun k ap etire peyi m nan fènwa pou l mete l nan limyè. Se sa. Men toutan, toutan, m pa ka wè se yon chire pit, toutan m pa ka wè se yon de, kòmsi m ta di, se yon pwen k ap tire, toutan m pa ka wè se yon hing-hang ki genyen. Non. Mwen menm, mwen toujou chita sou rezo. Mwen toujou ap pale. Mwen toujou di, ti mesye ki gen zam nan ilegal nan men yo an, ann bay peyi a yon chans. Mwen m pa trete nou de bandi non, mwen trete nou de timoun ki gen zam ilegal nan men nou, paske zam ki nan men nou an, se pa nou k mete l nan men nou. Se de nèg kowonpi, de fanm kowonpi, se yo k met zam ilegal la nan men nou. Ou konprann? Se yo k met zam ilegal la nan men nou. Men kounye a, lè yo met men zam ilegal la nan men nou, kounye a la, menm zam sa, si m wè n t ap fè yon bon travay, nou t ap vire kont moun ki mete zam ilegal nan men nou an. Paske se pa chire pit. E kilè n ap sot nan sa nou ye a? Kilè n ap sot nan tou nou ye a? Kilè n ap sot nan koupe rache nou ye a? Kilè n ap pran eskanp figi nou an men? Kilè n ap di, n ap retire labou k nan vizaj nou an pou n mete l atè, pou n di nou fè vizaj nou bèl? Kilè n ap fè l? Paske toutan se yon chire pit, toutan se yon divizyon, toutan se youn k ap tire pwen sou lòt. Men n pa janm gen yon tèt ansanm pou n di bon peyi Dayiti se peyi nou l ye. Ann wè kòman n kapab etire peyi a nan sa l ye a. Bon, lè m ap gade Mèt Kalèb la, aktyèlman la avèk Louko Dezi k nan yon chire pit la. Pa de pwopo m tande. Se pa de pwopo m pa tande k ap di Mèt Kalèb e Louko. Ke Mèt Kalèb di Louko pa ka antre Ayiti. Si l antre Ayiti, li p ap ka retounen Etazini ankò. Li se yon nèg, si li poko legal nan peyi a pou l ta antre Ayiti. Men kounye a la, èske se sa yo nou pral wè? Mèt Kalèb antanke avoka, e se yon nèg m te renmen tande l anpil. Men kounye a la, lè m wè mouvman k ap fèt la, gen anpil nèg m tande nan peyi Dayiti. M tande yo, men lè m ap gade lojik yo a, lè m ap gade aksyon y ap poze yo aktyèl, m vin wè kòmsi nèg yo gon, kòmsi gon bwase, gon melanj k ap fèt, gon melanj k ap fèt. Paske si n ap pale de peyi, ann pa wè melanj. E, ann pa wè melanj. Paske gon melanj k ap fèt nan bagay la la a. Men kounye a, èske melanj lan se sa l ye? Èske toya k ap tire yo, èske se li k pral mennen bak peyi a? Poukisa n pa di ann kite sa k pase yo, ann wè kòman n kapab retire peyi a nan tou l ye a pou n mete l sou tè? Men ou wè tout jounen, se yon chire pit, se yon demagoji, se yon pale anpil sou rezo, se sesi, youn ap tire pwen sou lòt, epi pou kiyès y ap pale? Pou sèl Ayiti. Bon, aktyèlman la, gon yon pakèt nèg m tande yo nome la, yon pakèt fanm yo nome la kòm minis sesi, kòm minis sela. Ki kote yo te ye? Ki kote yo te ye? Yo nonmen kòm minis, yo nonmen kòm sesi, yo nonmen kòm direktè sesi. Men, kisa? De kisa n pral itil peyi a? Kisa n pral fè peyi a? Kisa n pral vann peyi a? Kòman n pral vann peyi a? Paske gon kounye a la mwen gade e peyi Dayiti son enterè kòmsi son gato k ap separe. Se tout moun vin fè, vin pran mòso gato pa w. Tout moun se vin pran pati pa w la. Se sa k ap fèt. Se sa, se sa. Pa janm gen yon enterè de pèp la k ap pale vre. Se yon enterè de pèsonèl. Se yon enterè de pa m. Se yon enterè de m ap chèche pa m. Se yon enterè mwen menm mwen wè tout moun se enterè pèsonèl yo y ap chèche. Se sa mwen wè. Se sa m wè, men se pa sa ki di peyi a non. Se pa sa ki di peyi a. Paske mwen twòp chire pit. Twòp chire pit. E mwen di l ankò, m ap redi l. Se pa sa. Se pa sa k meyè solisyon non. Se pa chire pit sa non. Se pa chire pit sa k meyè solisyon non. Se pa li. Mwen menm meyè solisyon m ta wè si m t ap chèche nan peyi a. Se chèche mete peyi a sou ray devlopman l wi. Lè m ap tande ou di k ap pale. Ann imajine w. Ou di di w li menm li pa gen sesi li pa gen sela. Li pa gen, li menm li pa yon nèg ki nan pouvwa sa ki te la. Li sesi sela. Men mesye se pa chire pit la, se wè ann wè kòman n ka etire peyi a nan sa l ye a. Se wè ann wè kòman n kapab etire peyi a nan sa l ye a. E m ap di l M ap redi l, si tout Ayisyen te fè menm jan avèk Jean Bertrand Aristide nan peyi a, monchè gen anpil jèn ki t ap gen edikasyon anndan peyi a, ki t ap agwonòm, ki t ap avoka, ki t ap enjenyè, ki t ap de gwo, gwo, gwo bagay anndan peyi a. Men lè nou wè chire pit sa yo, lè nou wè pil pale anpil sa yo, se pa yo ki meyè solisyon. Meyè solisyon, ann wè kòman n kapab etire Ayiti nan tou l ye a. Ann wè kòman n ka etire peyi a nan sa l ye a. Se pa di retire pye m, ban m mete pye m. Se pa di ban m plas la, ban m ministè sesi, ban m ministè sela, ban m WONA, ban m APN, ban m sesi, ban m sela, ban m zangi. Se pa sa. Se ann wè kòman n kapab etire Ayiti nan sa l ye a. Ann wè plimèl, plimèl, plimèl. Enterè de Ayiti, se pa enterè de pòch, se pa enterè de zanmi, se pa enterè de madanm, se pa enterè de pitit. M sonje Toya te fè yon tweet, m wè anpil moun t ap pale de li, moun ki kont li, moun ki pou li, ki di tout lidè peyi Dayiti yo, k ap mennen ba peyi a, madanm yo, pitit yo, yo ta dwe anndan peyi a. Se verite l ye. Se verite li ye, tout lidè yo, yo gen pitit yo Etazini, yo gen pitit yo Lafrans, yo gen pitit yo Kanada, yo gen pitit yo Lafrans, yo gen pitit yo ki la an Repiblik Dominikèn, gen de minis la, madanm yo se la an Repiblik Dominikèn yo ye, anfèmen bèl otèl pou yo pou yo rete, pa jou y ap depanse pil milyon, sou do kiyès? Sou do pèp la, men se kisa nou fè? Se kisa nou di? Nou se yon lidè peyi a, epi madanm nou nan yon lòt peyi, pitit nou nan yon lòt peyi, epi n ap goumen pou peyi Dayiti. Mesye chache eskanp, eskanp figi nou. Retire Ayiti nan sa l ye a. Pèp ayisyen k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn la, y ap tiye yo maten, midi, swa. Kiyès nèg k ap frape pòt pou yo? Kiyès kèl nèg kap sot on nòt pou yo? Nou gen 2 nèg m tande k anbasadè an Rip Dominikèn la, 2 konsil an Rip Dominikèn, kisa yo di? Lè nou gen frè n sè nou kap mouri, se kisa yo di? Kisa yo fè? Men toutan nap pale, toutan nap voye moute, toutan nan radyo nap voye moute, men kisa nou wè pou peyi a? Enben mwen mesaj sa m lanse l avèk tout lidè politik anndan peyi Dayiti. Ann wè si n kapab met peyi a sou ray devlopman. Ann wè si n ayiti peyi a nan sa l ye a, nan tou l ye a, pou l kapab moute sou tè. Se pa di nou toutan n ap chire pit. Se pa tout ti n ap tire toya. Non, se pa sa ak meyè solisyon. Se pa tire toya, se pa li. Youn ap tire pren sou lòt la, se pa li. Enben m ap di ou menm k ap tande videyo sa, bat pou jwenn lidè nou yo. Bat pou jwenn lidè politik yo. Bat pou jwenn bon minis nou yo. Bat pou jwenn anbasadè nou yo. Pataje videyo sa pou l kapab rive jwenn yo. Di yo ann met tèt nou ansanm. Ann etire tèt nou nan ipokrizi nou ye a. Ann pa wè se pou pòch nou n ap goumen. Ann wè pou pèp la. Enben nou tou avèk videyo sa. Pataje l. Pataje l. La rive jwenn lidè nou yo. Enben nou di w, ou menm, k ap pataje videyo sa. Nou di w rete branche ansanm avèk nou. N ap travay hachpye pou n pote de videyo pou yo rive nan zòrèy otorite nou yo. Zòrèy dirijan fanm avèk gason k ap dirije nou yo. E n ap tou di anonse mesaj avèk ti mesye gen zam ilegal yo. Ann depoze lèzam mesye. Mesye dam, ann depoze lèzam, l ap pi bon wi. Ann depoze zam nan, l ap pi bon pou nou wi. L ap pi bon pou nou wi. Si n depoze zam nan, l ap pi bon wi. Enben n ap di w rete sou videyo sa. Pataje l. Pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne pou lè n fè lòt videyo pou kapab jwenn li. Abòne, like. E n ap tounen pou yon lòt videyo pou n pote mesaj la pou n konsyans lan kapab chita nan mitan nou. Konsyans lan pou l kapab chita nan mitan nou. Enben nou di w ret branche sou chanèl pa w la w renmen anpil la. Enben rete la chita. Ansanm ansanm, n ap rive. Tèt ansanm, n a rive. Nou di w rete la, pataje, like, epi fè yon kòmantè. Fè nou konnen travay n ap fè a, nou pa pou kont nou, nou gen anpil moun k ap sipòte nou. Rete la. Tchaw tchaw!